Hello, hi everybody. Happy Friday. This is Attorney Lana Joseph with the Law Office of L. Marcis Joseph and Associates. And today I have two of my associates here with me. I have number one, Miss Marjorie François. Remember me, guys? Hey, I'm back. All right, and also I have here with me Mirlande. All right, so I have these girls here with me, and we're gonna have a conversation, an honest and open conversation today. But unfortunately, it's gonna be in Creole. So I've been getting a lot of phone calls from a lot of my clients calling and say, "Hey, Avoka Pèp la, I need your help. We need to talk about a couple of things." And so that's what we're gonna be doing today. So if you do not speak Creole, don't feel so bad, but just remember, have a happy Friday. Reach out to our office for any legal questions you may have, whether it is immigration, deportation, or you've been involved in a car accident, maybe you got a citation, whatever that it may be, just reach out to us. But all day today, we've been working, even though we look a little casual, don't get fooled, we've been working, and I was in court this morning, not with a hat, but you know, you make it happen. That's just what we do here all the time. So we're gonna have this conversation, and one good thing is throughout this week, you know, there's TPS has been granted for Cameroon. So if you have any family members from there, and we speak French here, oui, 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 on parle français, so we can help them. Just reach out to our office, 770-302-1485. 770-302-1485. And now we're gonna be switching in Creole. So, pou tout zanmi nou yo, men avoka pèp la. Avoka pèp la la, m pa pou kont mwen, mwen gen de medam ansanm avèk mwen. Premyèman, nou genyen Miss Marjorie Massis François, mwen retounen. Li retounen. Nou gen ansanm avèk nou ankò, madam Mirlande. All right. Asistan avoka. Bon, medam sa yo, yo prè, yo prè jodi an. So, nou pral fè yon konvèsasyon an kreyòl, nou gen zanmi nou ki la. Nou gen Esther, mezanmi, nou gen Paul, nou gen Freddy, nou gen Rachel, nou gen zanmi nou yo, nou gen Jude Tanis, nou gen Nayel, nou gen tout zanmi nou yo la. Rasanble, mwen vle pou nou pataje live sa, paske jodi an nou gen yon konvèsasyon ke nou pral fè ki ekstrèmeman enpòtan. Anpil nan zanmi nou yo, yo mande nou pou nou kapab bay kèk enfòmasyon sou zafè azil. Nou pral pale de azil, nou pral pale de TPS, nou pral pale de deadline yo ki ap rive an, kisa pou nou fè. So, nou konnen lè nou ap tande avoka pèp la, se lè sa pou mande kesyon, se pèp la ou ye, pa rele ofis lan di ou bezwen pale avè avoka pèp la, epi kounye a la pou pa vle tande. Rete chita tande, nou pral pale. E avèk medam sa yo, yo gen anpil, anpil enfòmasyon. Medam, kisa nou pote pou moun yo jodi an? Mwen vle pale de dosye, mwen vle pale de dosye Azil yo? Azil la. Ok. Yes. Ok. Milan vle pale de dosye azil, ou menm w ap pale de kisa? Ah, mwen menm jodi a TPS. Ok. All right. So, an nou kòmanse sou dosye azil yo. Mwen gen anpil moun ki ap rele ki di, avèk dosye azil la, mwen vini isi nan mwa me, nan mwa jen, mwen poko ranpli azil la. E li enpòtan, medam, kòm mwen toujou ap pale, ke ou fil aplikasyon sa avan 1 an. Sa se lwa sa, se pa mwen menm ki di li, men ou sipoze fil aplikasyon ou avan ke ou genyen 1 an. Pou ki rezon li bon? Paske ou ka toujou fil li apre 1 an, men benefis w ap chache a ou p ap jwenn li. Lè ou ranpli aplikasyon an avan 1 an, then 5 mwa pli ta, nou kapab fè demach pou kapab genyen papye travay, w ap genyen sosyal pou ka bouje nan peyi an. Men lè ke ou pa fè sa, pwoblèm ki vin genyen an, se ke ou fè tan sa, ou pa ranpli pou azil lan, kounye a la, ou pa gon rezon ke ou pral di jij lan pou yo pa voye w ale. Mwen deja fè nou konnen deja, lè ou antre isi, ou antre sou depòtasyon. Depi ou antre, ou pa genyen yon viza avèk ou, otomatikman se yon depòtasyon. Se pa fòm 220, se pa fòm 862, se pa fòm sa yo ki ba w depòtasyon an, se ke ou deja sou depòtasyon. Now, si w sou depòtasyon, ou bezwen di yo pou ki rezon pou yo pa depòte w. Enben, rezon pou yo pa depòte w lan, se paske ou pè pou retounen back nan peyi ou. E pa paske ou pa jwenn travay nan peyi w, ou pè pou tounen back nan peyi w. E nou kapab pale plis de sa. Mwen gen anpil videyo mwen fè deja ki esplike nou detay kòman pou nou kapab bay enfòmasyon yo a ofisye a. Men nou menm ki pa nan prizon, nou gen pou nou ranpli azil lan, pa kite delè a pase, ranpli li pli vit ke posib. Nou jwenn anpil moun ki di ke yo di yo pa bezwen ranpli azil, monchè se pa vre tande. Ou bezwen ranpli li. Toutan azil lan, li, ou ranpli li, ou remèt li nan tribinal lan, ebyen se toutan ou gon pwoteksyon, babe mouchach, yo p ap voye w ale. Toutan ke ou gon aplikasyon azil ki pending, yo pa ka depòte w. Ou tande mwen? So, ou bezwen fè ni. Si w pa konnen kòman pou fè ni, rele ofis nou. Gen moun ki toujou ap di, bon Lana, mwen pa genyen twòp bagay ki te fè an Ayiti, petèt mwen pa t menase. Nou ka pale de sa. Mwen mande nou, nou pa pral bay manti. Men gen anpil moun ki kapab jwenn bon benefis, paske peyi Ayiti gen kont koze. Èske w tande m? Gen kont koze nan peyi Dayiti ki fè nou pa kapab retounen an Ayiti. E li enpòtan ke nou kapab chita pou nou konnen kisa ki pase, kòman nou pral remèt dosye an pou ban nou yon benefis. M pa di nou tout pral jwenn azil non. Talè pou nou di avoka pèp la di tout Ayisyen pral jwenn azil. Se pa sa mwen di. Men mwen di gen anpil Ayisyen k ap jwenn li, gen anpil nan nou menm ki gen bon ka, epi nou kite moun ap fè nou fè enteresan, fè egare nan lari an, nou pa ranpli l. Ranpli aplikasyon azil la avan 1 an. E lè w ap ranpli aplikasyon an, make sure ke ou genyen yon avoka sou dosye a. Pa gen nenpòt avoka non, papa. Ou bezwen avoka pèp la. Lana, gen anpil nan kliyan nou yo ki di yo ranpli l pou kont yo deja. M wè li pa posib pou yo ranpli azil la pou kont yo san ke yo pa pran yon avoka. Medam, anpil fwa, moun yo gen dwa panse ke se pale anpil w ap di pou gen avoka. Ban mwen di nou, mèkredi an, m ale nan tribinal avèk yon kliyan ki soti Senegal. Senegal. Kliyan sa, li ranpli aplikasyon azil lan pou kont pa li. Lè mwen jwenn nan dosye a, se te mwa pase nou rantre nan dosye a. Ayayay! Lè mwen rive nan tribinal mèkredi an, nou fè 5 è, 6 èdtan. 6 èdtan kach chita devan yon jij ap goumen pou w kapab bay jenn gason sa azil nan peyi isi Ozetazini. E mwen kapab di w se pa manje diri ak sòs pwa ni bannann. Ok? E yon agiman, medam, yon agiman ke avoka gouvènman fè, se ke ou wè, ou te ranpli aplikasyon azil lan. Lè w te ranpli aplikasyon sa, ou pa t di detay sa, ou pa t di w te nan prizon, ou pa t di yo te konn bat ou, ou pa t di sa, ou pa t di sa, ou pa t di sa. E se vre, li pa t di l. Li pa t di tout bagay sa yo, alò kounye a la, ou oblije ap montre, wi, li gen rezon, li pa t di li, li pa t konnen. Aplikasyon an, se yon ti detay li panse li bezwen. E kounye a la, se pa yon avoka ki te ranpli l pou li. Kounye a la, li gen yon avoka sou dosye l. Nou gen prèv, nou gen evidans. E mwen kapab di w, si nou pa t gen prèv avèk evidans, nèg sa te deja pimpe Senegal deja. Men avèk prèv, avèk evidans, avèk de agiman, you know, nou vrèman, nou jwenn sa nou t ap chache a. Men, m kapab di w, yo fè avoka pale. E pa sa ankò, frè pa m, ou fin ranpli aplikasyon ou sèl ou. Kisa w pral di avoka gouvènman lè l ap ba w lalwa, ou pa ki menm konn lalwa pou tèt pa w? An? Kisa w pral di? Kisa w pral di? Rele avoka pèp la, tande. Yeah, e se sa fè m di moun yo, lè nou fè, lè ke nou pa mete nou sou dosye a depi an kòmansman, nou mare de men m. Nou mete de pye m nan grenn soulye, epi m pa ka bouje. E defwa yo mal fè aplikasyon an. Egzakteman. Yo mal fè l. So ki vle di ke lè men nou mare konsa, li rann li difisil. Alò, si w te di konsa ke, you know, ann di ke, ou di konsa ke ou te jwenn yon menas, men se te yon bagay ki te fè pa aksidan. Enben, ou kraze ka w la, wi. Enben, si se yon aksidan ki fè, ou bezwen azil pou sa? Ou chire. Ou chire. So, ki vle di ke gen de bagay ou pa gen biznis pou w ap fè san ke ou pa gen yon avoka sou dosye a. Azil, se pa bagay yon aplikasyon. Lontan, yo te konn bay Ayisyen azil plap, plap. Pap, pap, ou ranpli yon bagay, ou di yon koze, ou bay yon dlo sik. Moun yo pran l, yo bwè l, epi azil pou ou. Men nan tan sa, anpil nan jij yo, yo rann li ekstrèmeman difisil. So se sa fè ke ou menm ki gen yon ka, make sure ke ou kontakte ansanm avèk nou, pou nou kapab gentan prepare ou mete kont bon bèk sou ou, pou kapab. ap esplike. E paske lè nou rive devan jij la, nou pa pral pè pou pale, pou esplike sa k fè nou pa ka tounen ann Ayiti, paske gen rezon, gen rezon, gen pawòl. E non sèlman gen pawòl, gen evidans tou, gen prèv tou, paske gen anpil moun nou chita n ap di koze, di koze, epi nou pa gen okenn prèv. E fò nou chache prèv yo, fò nou kapab montre, paske ou gen dwa pa jwenn yon prèv dirèk, men ou gen dwa jwenn yon prèv ki gen de sikonstans ke nou kapab fè melanj lan pou nou kapab fè li. So, se sèl sa m pral di nou pou azil. Moun ki rantre nan mwa me yo, nan mwa jen, nan mwa jiyè yo, pli vit ke posib rele ofis lan. Ki nimewo ofis lan, medam? 770 302 1485. Rele ofis lan pou w kapab pale avèk Milande. Dekwa pou nou kapab ranpli aplikasyon azil lan. Pa tann dènye delè, paske nòmalman nou vle ranpli yo pli vit ke posib, men pa tann dènye delè pou nou ap mande pou nou ranpli pou azil la. Se pa vre? Non, avoka pèp la, kòm ou fin pale de azil, bon, yo di m konsa ke yo gen TPS, bon, paske TPS mwen ap apwouve, m pa bezwen azil. Sa w panse de sa? Ah, bon, menm Milande ka reponn sa. Milande. Ou mèt ba yo l, ou mèt ba yo l. Yo prefere l tande l nan bouch ou paske se ou k avoka. Milande pè, Milande pè pèp la. Ban m lage l pou nou. M pa bezwen konnen si w gen TPS. Ou gen TPS, li ba w benefis TPS. Ou gen azil, azil ba w benefis azil. Tout ou ka jwenn plis benefis, se tou san li pi bon pou ou menm. Pa chita tande moun ap di w ou gen TPS. Epi sa k pwoblèm nan tou, moun yo k ap di w sa se yon bann moun ki TPS lan, yo voye l ale deja, yo poko menm apwouve l. Sa ki di w yo pral apwouve l, papa? Sa k di w yo pral apwouve l? And then, ou vini isi nan mwa jen. So, si ke ou chita, ou pa fil aplikasyon azil la avan jen, kounye a la, ou mete tout fòs ou sou TPS lan. Si yo denye TPS sa, nèg mwen. Si yo denye TPS sa, kounye a la, menm lè w ranpli aplikasyon azil la, ou pa pral jwenn papye travay anba l. Pa fè egare, tande. Monchè, ranpli azil lan, ranpli TPS lan. Kounye a la, lè sa w genyen de avantaj. E dayè, tout kliyan m yo, mwen di yo sa, depi w gen TPS, nou ranpli TPS lan pou ou menm. Paske chonje byen, TPS lan, kat TPS lan pral fini nan fevriye an la, oke? Li pral fini nan fevriye an, ou pral bezwen pou renouvle l si yo kite w renouvle l. E nou konnen bagay TPS la, se yon pati bann bagay politik. Men sa ke nou fè, pandan ke TPS la pral fini, ou gentan ranpli azil lan, kounye a la nou pral fè papye travay ou anba azil lan. Paske papye travay anba azil lan, li pou 2 zan. Kounye a la, lè w fè papye travay sa, menm lè TPS lan fini, ou pa bezwen papye travay anba TPS la, ou ka kenbe papye travay anba azil lan. Pa fè egare. W ap peye pou papye TPS, w ap peye pou papye azil. Benefis lan kote l jwenn nan pran l. Aplike pou toulede. Ou kapab gen plizyè dosye nan imigrasyon, oke? Gen anpil moun ki di, Ayisyen di m, m pa kapab. Enben, avoka pèp la di w kapab. Avoka pèp la di ranpli pou TPS, ranpli pou azil, and then itilize toulede benefis yo. Si pli ta, egzakteman, si pli ta, si pli ta ou twouve ke ou pa vle azil la ankò, nou ka retire dosye azil lan. Se, just paske w ranpli azil pa vle di w bloke anba azil. Men lè w ranpli li, ou jwenn yon avantaj. Epi w gen tan devan w. Depi w gen tan devan w, nou gen tan pou nou fè konnen sa nou vle fè. Pa gen moun ki pral rale w nan tribinal. E anpil kliyan nou yo, lè nou ranpli dosye azil lan, nou gen TPS lan, nou itilize, nou gen yon pati bann bèl ti estrateji nou itilize, trè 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 bèl, ke pou kliyan nou yo. Pa bay yo, pa bay yo. Non, kliyan m yo renmen m anpil pou sa, paske m toujou ap chache estrateji pou nou make sure nou jwenn tout sa ke nou bezwen. Men li enpòtan, fè TPS lan, fè aplikasyon azil lan. Ranpli azil lan avan premye, avan 1 an ou. E ou menm ki gen TPS, si ke ou te gen rezidans nan lòt peyi deja, yo voye papye ba ou ki di ou ke pou ba ou plis evidans avan ou ba w TPS lan, pa ranpli pou kont pa w, tande nèg mwen. Pa ranpli pou kont pa w, rele ofis avoka pèp la, an nou fè l pou ou menm. Monchè, m gen moun ki te gen rezidans Brezil, ki te gen rezidans Sendomeng, ki te gen rezidans Chili. TPS papa! TPS ba yo! M santi ke imigrasyon lè yo wè dosye nou yo di, oh, oh, se pa avoka pèp la sa! Ok, se boum, boum, boum! Avoka pèp la! Boum, se rele. Alright guys, ok, so, nou pale de TPS, nou pale de azil. Tan ap mache, mwen gen yon dosye ki ekstrèmeman enpòtan ke mwen vle pale ansanm avèk pèp ayisyen an. Pataje li pou mwen silvouplè. Mwen vle pou nou kapab pataje li, pataje live sa. Fè tout zanmi nou yo vin rankontre avèk nou. Tout migran yo ki te rantre nan septanm nan, nan ane pase yo, mwen vle nou la tou. E tout fanmi, zanmi k ap sipòte moun sa yo, mwen vle nou la tou. An nou fè on, kòman yo di sa menm? On table ronde. Table ronde. Ok? On table ronde, e se sa fè wè m pa pale bagay sa yo an anglè. Nou toujou ap di m konsa, m ap pale anglè, se ayisyen nou ye. Jodi an, bagay la se an kreyòl li fèt. Pa vre, medam? Lang manman nou, lang papa nou. So, mwen gen, e bagay la si tèlman fè m mal, m pa t ka vini la pou kont pa mwen, m vin avè de medam sa yo. Yes. Bodyguard. Yes. M vin avè de medam. M vin avè de medam sa yo paske doulè a pa pou nou menm sèl, li pou nou tout. Ou konprann? Lè yon Ayisyen ap soufri, se nou tout ki ap soufri. E yo di w konsa ke, kòman pwovèb ayisyen an di, lè lenj sal. Dra sal, se an fanmi sa lave. Lave an fanmi, yes. Wi, an fanmi. Ok. Paske pawòl sa yo nou pral pale la, se bagay ki pike. So, m ta swete ke Ameriken pa tande li. Sa fè lèd. E se Ayisyen pou ki tande sa nou pral di an. Mwen ba nou enfòmasyon bon yo avan, men kounye a la ann chita. E m ta swete ban m wè si gen plis moun. Fò nou plis monte. Mwen vle pou nou plis monte, pou nou kapab pale de sa. Si ou se imigran ke w fenk rantre, oubyen w ap sipòte, oubyen ou yon òganizasyon, yon pastè sa w te a, rantre pou nou chita pou nou pale. Medam, an nou pale. Nou gen Ayisyen ki vini isi nan mwa septanm, sa te fè nou mal anpil. Ok? So, sa fè nou mal jan ke Ameriken t ap maltrete yo. Wi. Nou wè kote ke te gen ofisye ki te sou cheval ap bay. Ap bat yo. Ap bat yo a rigwaz, maltrete yo, voye yo nan raje, lage manje atè ba yo. Epi Ayisyen te fache, yo te vekse. Bon, mwen m di w, mwen m di w, ou pa t ka jwenn yon gout san nan mwen. Si w pike m, ou pa t ap ka jwenn mwen. Paske sa te fè wont. E se pou rezon sa avoka te desann Texas. Se pou l te ede. Ok. So, trè byen sa. Pandan moman sa, mwen jwenn anpil Ayisyen ki ban nou anpil sipò, ki di mwen te kontan pou travay sa w ap fè a. Men travay la vin lou nan men m kounye a la. Men sa k fè l lou. Se ke nan moman sa yo, pandan ke m ap ede migran yo, gen de koze m ap tande, li fè wont. Ok? Bagay yo wont, sa ke nou ap tande moun yo ap di. E n ap fè bagay lan klè. Gen pwoblèm avè migran yo, gen pwoblèm ansanm avè moun yo k ap ede yo a. So ki vle di, pwoblèm nan se pou tout Ayisyen li ye. Nou tout gen pwoblèm. Men mwen swete pandan m ap fè ti pawòl sa jodi an, ke li kapab, nou kapab gen konsyans antre nou menm pou nou chanje bagay yo. So, kisa nou pral pale de li menm? Abi imigran ayisyen Ozetazini. Abi Ayisyen ap fè Ayisyen parèy yo. Milan di moun yo, mezanmi. Yo pa tande. Blan di konsa. Ale pale, ale, ale Grim. Abi Ayisyen ap fè Ayisyen parèy yo. Y ap pwofite de Ayisyen ki soti nan bòdè a. Èske n sot tande sa y sot di la? Ayisyen yo ki soti nan bòdè a, yo t ap maltrete, blan yo t ap maltrete. Tout Ayisyen pa t gen san k te nan san yo, nan venn yo ankò. Yo te fache, yo te vekse pou jan blan t ap maltrete Ayisyen parèy yo. Kounye a, Ayisyen sa yo, Ayisyen sa yo, moun sa yo ki fin bay tout papye pou kapab fè moun yo soti nan prizon, men se yo menm k ap fè abi a. Non, monchè, avoka, m sezi. Bagay la te fè tout jounal t ap pale de jan y ap maltrete Ayisyen nan bòdè a, alò ke menm Ayisyen sa yo, nou t ap defann yo nan bòdè a, kounye a Ayisyen parèy yo ap pwofite de yo. Sa a li di. Ok. So, kòman, I mean, ou menm ou pral mande m kòman ke y ap pwofite de moun sa yo. Ok, so mwen konnen moun yo tou, fò nou esplike. Paske moun yo vini isi, yo pa gen kòb, yo pa gen kote pou yo rete, anpil nan yo vini avè timoun, de twa timoun, gen sa k vini avè fanm ansent, so ki vle di ke wi, moun sa yo se on ekstra, kòman di, se on ekstra chay li ye. On chay lou. Ok? Gen bebe tou. Ki vini avèk yo. So ki vle di se on chay lou ke li ye. E ou ka imajine tou, gen anpil Ayisyen ki isi, n ap fè on ti travay, pa gen ase kòb. So, m konprann lè w pran on moun ou mete lakay ou, bagay la vin pli mal. Wi. Ou vin gen plis bil, Wi. dlo a monte plis, limyè a, nou konnen sa. Ok, nou konnen sa. Men, si w ap ede on moun, di w ap ede l, ou ede l. Si w p ap ede li, fè l konnen w p ap ede l, men w pa bezwen ap maltrete l pou sa. Ou pa bezwen ap ba l bòtchonn poutèt ke se ou k ap ede li. E nou konnen, m pale de sa deja, nou menm antank Ayisyen, nou gon fyète nan nou menm. Ayisyen pa renmen moun ap ba yo bòtchonn. Ayisyen pa renmen moun ap maltrete yo. Ayisyen pa renmen ap mande tanpri souple. Yo, nou pa renmen l. So ki vle di, lè w wè moun nan vini, li lakay ou. Ki vle di ke li gon santiman tou. You know, li gon pride tou. Se gason li ye, se fanm li ye. Chen Ozetazini yo trete yo byen, wi. Egzakteman. Oh. So, ki vle di ke, now ke nou vin wè, gen anpil moun, yo fè yo anpil abi. But anvan m rantre nan abi ke Ayisyen moun sponsor yo fè, se ke ou konnen ke lè moun nan nan prizon, moun nan ap soufri anpil. So ki vle di ke gen de lè li jwenn yon zanmi ki pran l di, bon, m ap ba w papye ou soti. Menm kote moun nan vin soti, apre 2, 3 jou, sa k pase moun sa yo? Ah, yo ale, yo chape poul yo. Yo chape poul yo. Ok? So, gen anpil nan yo menm ke moun yo mete deyò. Gen sa yo mete deyò nan mitan lannwit. Gen sa ke fanmi deside ke yo pa bezwen ede yo ankò. E yon bagay ki fè m mal ankò, se lè m tande yo di m ke gen nan moun yo ki ap rele imigrasyon pou yo. Oh, oh. Ayisyen ap rele imigrasyon pou Ayisyen, pou yo depòte moun yo. Rete! I mean, m konprann moun nan ka fè w yon bagay ki fè w mal. But pou w ap rele pou yo depòte moun nan pou al Ayiti? Ayiti. Jan Ayiti ye la. Jan Ayiti ye la. Ah, monchè! Kisa moun nan ta va fè w pou ki ta mande w pou ta rele imigrasyon, alò poutèt moun nan di w kèk bòtchonn, moun nan joure w, moun nan fè w derespektas, li derespekte w. Kounye a la, ou pral rele imigrasyon pou w ap di, "Hello, Mister ICE, I had somebody with no paper." Oh! Twòp angle w pale. Oh! Mezanmi, non, sa fè wont. Sa fè wont. Angle moun nan, se angle, ou gen angle pou w travay isi, ou pa gen angle pou w rele imigrasyon. Yo pa t ba w djòb sa, ok? Djòb sa pa pou ou. Kite moun yo fè travay pa yo, se pa pou ou menm pou pral rele, pou w vin di konsa pou yo vin pran Ayisyen. E pa krim moun nan fè. Moun nan just pa dakò avè w. Kounye a la pou w al rele pou yo vin pran li, vin arete l. Non, Ayisyen p ap fè sa a Ayisyen. Nou tande m? Ayisyen p ap fè sa pou Ayisyen. An nou sispann fè bagay sa. Nou pa dakò. Nou pa dakò avèk sa. Sa se yon wont li ye. Men kisa ankò nou pa dakò? Nou gen anpil bagay nou pa dakò avè l wi jodi a. Monchè, nou anraje jodi a. Non men, ki koze sa? On moun mande w pou w fè yon zèl pou li, ou mande l lajan sou 100 kò? Ki koze sa? Konbyen kòb ou menm ou peye pou w fè yon zèl? Alò ke nou menm nan ofis lan, nou pa pran lajan sou zèl. Nou ba yo li pou yo voye kòb la free, e poutèt sa nou met ouvè yon account Zelle pou kliyan yo, pou fasilite yo, alò ke nou menm Ayisyen, n ap eksplwate yo, n ap pran lajan pou nou voye yon Zelle pou yo. So, ban m esplike, gen moun ki pa konprann. Esplike, avoka, esplike. So, gen moun ki bezwen peye pou yo fè aplikasyon yo, yo goumen yo jwenn ti kòb lan, ki deja pa menm anpil, ki pa menm anyen, ok? So, kounye a la, moun nan di, èske w ka voye l nan ofis lan pou mwen? Pou voye l pa Zelle. Ou konnen gen moun ki di chak 100 dola y ap voye, yo bezwen pou peye 10 dola. Chak 100 dola pou moun nan peye 10, so ki vle di 10%. Si moun nan ap voye 1000 dola, moun nan k ap voye l pou nan vle 100 dola. 100 dola pou kisa? 100 dola pou kisa? Ok? Lajan an li ba w li, ok, ou pral depoze l nan bank. M ka konprann sa. Ok, ou vle gaz? Koze serye li pa pran 100 dola pou mete gaz nan machin ou pou al nan bank. So poukisa ou pa ka fè yon moun yon favè ke ou bezwen ap chaje l kòb sa, dekwa pou l voye, pou l fè, monchè, sa fè wont. Se Ayisyen ke nou ye, se pou nou aprann sipòte yonn avèk lòt. Sispann fè abi avèk, se te, i ka frè w, i ka sè w, se menm nou menm nan nou ye. Se menm san nou genyen, ok? Nou tout nou konn doulè ki gen Ayiti. Si Ayiti te bon, se nou tout se Ayiti nou t ap ye. Si Ayiti te bon. Se paske nou konnen Ayiti pa bon. Gen anpil nan nou menm k ap rele ofis lan, ki bezwen konnen kòman nou ka fè fanmi nou vin isi. So, si gen youn ki la, ann sipòte sa ki la. Sispann ap fè moun nan abi. Monchè, depi gon kliyan m ki rele m, ki di m konsa ke li bezwen voye yon Zelle, yo mande l pou l peye kòb, bon, fè m konnen pou m fè lajistis jwenn ak moun sa. Mezanmi, kote bagay sa sòti? Li pa fè sans. Kote bagay sa sòti pou w ap eksplwate frè ou? Ou menm ki pou ta lage nan men l, ou menm ki pou ta sipòte l, epi se ou k ap pran nan men l. E li pa menm genyen menm la nan, se redi. Moun yo p ap travay. Yo p ap travay. Gon nèg lòt jou, gon mesye ki rele nou pou l fè yon pèmèt. Li gen 6 jou a yon kòb nan men l. Li pa ka jwenn moun pou ede l akoz li gen difikilte, y ap mande l enterè. Yeah. E kòb la pa sifi nan men l. E yon bagay ki di, se ke anpil nan moun sa yo konn kote yo voye chache kòb sa yo, Meksik, Chili, Ayiti. Ki vle di ke se bèf, kabrit, y al vann. Ok? Se byen a yo y al vann pou yo wè si yo kapab defann yo la. Yo deja la. Yo deja pase tout mizè nan wout lan deja, yo rantre. Yo konnen ke dèske yo rantre, olye pou yo kite, pou yo sove, pou yo pa jwenn anyen ditou, yo fè yon sakrifis, yo vann tout sa ke yo genyen pou yo kapab rete nan peyi a. Nou menm, poukisa se nou menm k ap itilize yo pou nou kraze yo? Alò ke yo genyen pase moun nan. Wi. Yo genyen pase l. Ou p ap bay moun nan. Gen anpil nan nou menm, nou p ap prete yo. Nou p ap ba yo l. Paske sa m panse k te ka fè sans, e sa fè m pale avèk anpil òganizasyon, anpil nan pastè sa yo, m panse li te fè anpil sans si òganizasyon yo, pastè yo, si yo te met tèt yo ansanm, yo te peye ti montan an pou moun nan ranpli aplikasyon azil lan, 5 mwa pli ta moun nan jwenn papye travay, kounye a la moun nan t ap bouje l nan peyi an, li t ap remèt ou kòb ou bak, li t ap gen lajan pou l peye kay, li t ap gen lajan pou l voye sipòte fanmi ni Ayiti, li t ap gen kòb lan. Nou pa itilize may nou. Nou menm antan Ayisyen kèk lè nou renmen rete kofre moun. Lage moun yo! Lage moun yo! Ede moun yo! Olye pou se nou k ap bay on ti pen, on pati, anpil fwa, se on pati. Non, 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 non. Olye se nou menm k ap peche pou moun yo, ba moun yo, moutre yo kòman pou yo peche, yo menm menm yo kapab bay manje a pwòp tèt yo. Kisa sa vle di? Sa vle di, si ke moun nan vini, ou kapab ede l, ede l, li fè azil li, kounye a la, lè l gen papye travay, li p ap depann de ou menm. L ap ka travay, l ap ka pran swen tèt li. Sèl sa ou gen pou fè pou yon moun wi. E an sans sa, fanmi m, zanmi m, ou ede Ayiti. Ou wè Ayiti k ap mal byen, k ap mal la. Tout lajounen n ap priye Bondye. Bondye mete ou menm la pou kapab yon benediksyon pou yon frè w ak sè w. Beni moun nan. Se sa l ye. Gon lòt bagay ankò wi Lana, se afè de pou moun nan, pou yo, pou bay moun nan yon ray pou l al depoze yon lajan oubyen pou l al fè yon bagay, tout sa yo se enterè yo mande sou moun nan. Nou tande l e pa mwen k di l. So kòman w fè si yon moun gen pou l al nan doktè, moun nan pa gen machin li fenk vin isi. M konprann ou gen dwa di bon, m pap gen tan jodi an, men w ka gen tan demen. Ou pa travay 7 sou 7. So ki vle di ke ede moun nan, si ou menm ou pa kapab ede li, ou ka gen yon zanmi ou gen yon fanmi ki ka ede li. Gen Uber, peye yon Uber pou moun nan pou 20 dola. Sa w bezwen di moun nan pou w peye w pou w al mennen l al nan doktè, pou w al mennen l al nan tribinal? Come on! Pou l al wè ICE. Pou l al wè ICE. Kote l pral jwenn kòb sa? Kote l jwenn kòb sa pou l peye w lan? Li pa ka peye w, li pa genyen l. Fè moun nan yon favè pou l kapab ede l pou l bouje nan peyi an. Ou konnen gen moun ki di, epi gen anpil nan moun yo, yo mechan. Yo di moun yo yo pa bezwen al nan apwentman yo. Yo fè espwe, yo fè espwe. Bay move konsèy dekwa pou yo ka depòte l. Monchè kè nou di. Oh! Ayisyen. Non, monchè m pa dakò, m pa dakò sa. Paske mwen menm se Ayisyen m ye, staff nou se Ayisyen nou ye, nou vle fè diferans lan. So ki vle di ke nou konnen ke Ayisyen antre nou menm nou gen pwoblèm, nou tout gen pwoblèm. E ban m ban nou pwoblèm moun migran yo tou paske yo gen pwoblèm. Paske mwen gen fanmi ki rele mwen, ki gen pwoblèm, se ke moun migran yo vini, yo vini kounye a la se joure y ap joure. Ou bay moun nan rete lakay ou, kounye a la li twò gran fanm, li bezwen ap ba w bòtchonn kounye a la, oubyen ke li vini lakay ou, li p ap fè B, li p ap fè C, se ou pou ki ba l manje, se ou pou ki fè tout bagay pou li menm. Li pa bon. Monchè, semèn pase a, m gon kliyan ki rele mwen, sa fè m mal anpil. Li rele mwen, li gen yon migran, moun yo ki vini. Li pran dam nan ansanm avè yon mesye lakay li. Dam nan gon timoun avè l, se yon fanmiy de 3. Yon fi, yon gason, avè yon pitit. Li pran l lakay li. Li bay moun yo manje, li ba yo bwè, li ba yo chanm, li ba yo tout. Paske lè n ap pale de gen Ayisyen ki abize moun, gen bon Ayisyen tou. Gen bon Ayisyen Gen imigran ki pa bon. Ki ede moun yo tout bon vre. So nou bat bwavo pou moun yo ki bay bon èd lan. Bwavo pou moun sa yo. Ok? Paske nou pa ka chita ap di tout nou abize, se pa tout moun ki abize. Gen moun ki fè tout sa ki, tout san yo, tout gout syè yo, yo bay li pou moun yo. But ban m di w sa yonn nan yo fè l. E li fè m mal tou. Moun nan fè tout sa k posib pou l ba l kote pou l rete, pou l fè li santi l nan kay li. Li di m pou fèt dam nan, monchè, li mennen al fè cheve l, fè zong li. Ah, bèl bagay! Li pran swen moun nan. Ou konn sa fi an fè? Ou konn sa malveyan an fè? Malfwendeng nan. Pandan ke dam sa, li menm, l al travay, paske l travay leswa, fò l travay. Pandan li menm l al travay leswa, ou konn sa fi sa fè li menm, migran ki lakay moun nan? L al kouche avèk mari fi an. Ki derespektan sa? Wi, mwen di l. Sa son derespektan. Chen pa fè kòchon. Pou al lakay yon moun, pou moun nan ouvri pòt li. Li ouvri kay li ba ou. Epi pou w di l mèsi, se pou al kouche avèk mari l. Yo mechan. Sa fè wont anpil. Alò, ou konnen mwen menm, m pale bagay yo jan yo ye a. Se pa sèl migran m ba l tò non, mari an m ba l anpil tò tou. Vakabon sal ke l ye. Paske fòk genyen nan tèt ou, fòk genyen figi. Ou pa ka wè on moun ki vini. So, ki vle pou nou kapab ede yonn avèk lòt, pou nou wè kòman nou kapab fè vi an. Ayisyen yo deja isi de moun nan pou zèl. Non, piga ankò, n ap fè moun nan travay, nou fè yo tounen domestik lakay nou, nou p ap peye yo menm minimum wage Ozetazini mande pou n peye a, nou p ap menm peye yo pou n ap ba yon ti kras oubyen nou pa peye yo menm, nou paske nou ede moun yo, nou expect pou moun nan vin tounen esklav nou, ki restavèk, ki rete ansanm avèk nou. Mezanmi, sispann! Sispann eksplwate Ayisyen parèy nou pandan ke n ap ba l yon ti monnen pou l fè yon voum travay pou nou. Li pa bon, mezanmi. Bon, tande, m tande gen yon kliyan ki di m, gen yon moun ki di l ke l ap ba l gade yon timoun pou li leswa. Pou 8 èdtan leswa, l ap peye l 10 dola pou nwit lan. Pou nwit lan. 10 dola l ap peye l pou nwit lan. Ala yon mechanste! Sa se mechanste! Ala mechanste, papa! Elas! Sa nou, ey, manman m toujou di, sa w fè a i santi. Non, li santi atò. Yeah, li santi. Nou pa ka fè sa. 10 grenn dola? 10 dola pou tout tan sa. Nou konnen se pa, li pa bon. Ok? So ki vle di ke nou menm nou vle met tèt nou ansanm pou nou chache yon jan pou nou ede youn ak lòt. Nou deja fanmi deja, ok? Nou deja fanmi deja, pa gen anyen k ap retire sa. So se nou menm pou ki met tèt nou ansanm pou nou wè kòman nou ka fè sa. Ou konnen yon bagay ke mwen renmen anpil anpil avèk Meksiken yo? Ah, Meksiken yo, w ap wè 30 nan yo nan kay. 15 ay travay le maten pou 15 dòmi, 15 ay travay le swa pou lòt 15 lan vin dòmi le swa. Lè yo pral travay, machin nan konfe, yo mèt tonbe tan se ze len sou lòt. Men y ap ede youn ap sipòte lòt. Youn ap pote lòt. Yo youn menm pa pale anglè. Men lè yo antre nan travay cheri a, yo rale tout Meksiken dèyè do yo. Ou menm Ayisyen, nou pa chonje kote nou soti, se inyon ki fè lafòs. Amen. M oblije di sa ankò, se inyon ki fè lafòs. Inyon, inyon. Ok, so, nou tande bagay yo. So, mwen swete ke nou menm ki nan live sa, nou pral pataje li avèk tout moun yo. Sispann fè Ayisyen parèy nou abi. Sispann maltrete Ayisyen. Lè nou maltrete yon Ayisyen, se nou menm menm nou maltrete. Si nou pa vle blan diskrimine, maltrete nou, nou menm, fò nou pa fè sa. Sispann eksplwate Ayisyen parèy nou, mezanmi. Sispann. Ok. So, se sa ke mwen te genyen pou nou menm jodi a. So, si ke nou genyen enfòmasyon sou zafè azil, TPS, rezidans, depòtasyon, whatever ke nou genyen, rele nan ofis lan, nan 770 302 1485. Nou gen ofis lan ki nan Orlando, ki nan 407 477 42 10. Pou weekend sa, moun North Carolina, nou nan bon. Paske demen, si Dye ve, m ap North Carolina, n ap fè dimanch ansanm avèk zanmi nou yo. Nou ap nan Lumberton, North Carolina, nou ka pase vin wè mwen dimanch si Dye ve. Mwen ap pral nan legliz lan, kote ke m ap ba l enfòmasyon, m ap wè kliyan, n ap fè free konsiltasyon pou nou kapab ede pèp la nan North Carolina. Kapab Indiana. Moun Indiana yo, nan mwa me an, se i pral pou nou menm, kote nou pral pase yon bon moman ankò avèk avoka pèp la. So, tout medam yo, nou di nou mèsi. Kabinè avoka pèp la remèsye nou anpil, anpil pou tout sa ke nou fè pou pèp la. Ede nou pou nou kapab ede pèp la. Sispann maltrete, abize pèp ayisyen an. Ann travay ansanm. Linyon, medam. Medam, linyon. Linyon fè lafòs. Avoka pèp la pou pèp la.